Verite w konn ki verite l pral ye la? Degaje w fout ou deyò nan biwo m nan, silvouplè. Menm jan ou wè ou mete m deyò nan biwo a, konsa tou m garanti w, le jou m jwenn verite lopital ou a fèmen pou tè. Pito w poze w tande. Ou genlè pa konn nan ki peyi w ap viv la. Yon peyi mal konsa, yon peyi bon konsa w ap pale. Madam Sandrine! Wi mesye. M pale w silvouplè. Dakò, m ap vini. Wi mesye. Chita non. Sa k kenbe m, kòman sa ye? Sa va wi. Bagay ok? Ya, tout bagay ok. Ok. E, sa fè lontan pou m te di w sa, but m t ap pran ti tan toujou. An pasan, m vrèman felisite w pou jan w ap pran swen nou lakay la, tou sa. Ti manje yo vrèman byen, ji yo. Vrèman? A felisite. Waw, mèsi. Ya, ou merite sa. Anfèt, m te pran inisyativ pou m te ba w yon ti konje pandan moman fèt pitit ou. E semèn 27 la, kòm se semèn fèt pitit ou an, m ap oblije ba w yon semèn konje. Se anivèsè pitit mwen an wi. Ya, fò m voye w lakay ou pou w ka al fete a pitit ou. Waw, m vrèman kontan wi. Non, a monchè, ou travay pou sa wi. Ou travay pou sa. Mèsi wi. Enben, e sa m te rele w pou m te di w wi. Waw, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, ou travay pou sa. Ou merite sa. Ya. Ebyen, m nan kwizin nan wi. Ya, ou mèt ale. Ok. Ok. Bon. Gentan rive sa la. Telefòn mwen. Bon. Kounye a travay yo se mwen ki oblije ap fè yo. Bonswa doktè Armando. E ha. Bonswa wi, madanm Aliyah. M tande w t ap rele m. Epa w fin travay? Ah, padon, anfèt, m bliye pou m te remèt ou sa. Gade sa avan. Ah wè. Ah wè. M te gentan konn sa deja. Exactement. Sa fè 1. Anplis tou yo pa revoke moun si w pa peye l. Mwen m fè a, w ap peye m li. Ou vle m peye w frè a? Degaje w, fout, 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 deyò nan biwo m nan, tande, ap vin di, ap vin di, ba, frè, ou panse m pral peye w frè? Hey, Doktè Mde! Kwa? Doktè Mde kisa? Alia, fout ou deyò nan biwo a, silvouplè. Wè w revoke m jodi a? Alia, fout ou deyò nan biwo a. Kite m pale. Wè w revoke m jodi a, Bondye tande m doktè Mde m ap fèmen lopital ou a. E pa la w ye? Bondye tande m w ap fèmen. Tann mwen, m ap fout ou de grenn mayi la. Tann mwen m ba w de grenn mayi w la. Ou ban m de grenn mayi? Vagabon. Alia, fout ou deyò nan biwo a la, silvouplè mwen. M pwomèt ou sa doktè Mde. Ou wè jodi a m deyò, w ap wè lè m ap vini m ap fèmen lopital ou a. Pa gen dwa janm travay nan bon kò. Mwen menm Miss Alia pwomèt ou sa. M pa rete la. Ok, pa gen pwoblèm non. Poze w. Kaka, tande w ap vin, w ap vin, vin, kisa w ap vin touche a? Kèt manman, bann vouzan. Tande w pral vin fèmen lopital. Yon lopital nou fè a sou a sann, epi w ap vin di pa fèmen. Gade non, e! Sou sa, vin moute tande! Sou sa, fouye l! W ap pale, lopital nou, pa fòt mwen non mèk fèt. Ralanti, trankil. Ah, ah, e! Tout bagay vin pou mwen jodi a. Mèrd! Bon, ki bò m te ye ankò? Wi, CND yo fè m gate sa m t ap fè a wi. Men kounye a, men ki bò m te ye ankò? Ah. M gentan fin regle bagay sa yo pita. Alia gon soumoun l ap moute m. M pral moute Alia ant mwen menm avè l. Ant po piman ak bon piman, kiyès ki pi piti? Trankilman la. Tonnè. Ou te gentan fè m, gentan fè m byen frèm. Kote pou m lage? Rantre! Kiyès sa ankò? Ah. Sandrine. Demwazèl, eskize m, kòman? Ah, Sandrine. Sa k pase? Chita non, chita. Se m prese la. Sa w twò prese pou? Avanse, avanse. M prese la anpil, m prese la anpil. Sa k pase? Bon, ki jan w ye? M anfòm. Ah, m pa janm tande w. Ah, m la menm. W ap fè bèl moun, pa gen pwoblèm. Ah, m pa ba w vag, ou konnen. Travay, travay. Bon, anfèt, men pou sa m vin la. Ou konnen ke m te kite timoun. Timoun, ki timoun? Oh, apa w te chanje, hein? Non, ou pa ka di m chanje. E, padon, e. Oh. Non, non, pa di fè, ah, ou konnen cheri. Pou prekosyon, pou prekosyon, w ap fè m mete l la. Sa k pase? Pale m. Wi, m te kite timoun nan lopital la, wi. Lopital, lopital. M bezwen yon ti enfòmasyon sou sa, paske de pitit la, se yon pwoblèm. So. De ki pitit w ap pale menm? Pitit mwen an, ou konnen, ou konn pitit la deja. Shit, mesye, sa vle di la, jodi a la, se pongongon sou pongongon k ap antre. Pongongon sou pongongon k ap antre nan bouda m jodi a la. M tou pa sou san m la. Ou menm, depi kilè sa, m pa konn depi kilè sa w te vin lopital ou a, ou fè pitit ou, m pa konn kisa w fè avèk pitit ou, si w te bay lougawou nan zòn bò lakay ou manje pitit ou, kounya w ap vin, cheri, ki, woo, fanmi, men kounya men l ap di m zanmi m nan wi, fanmi m ou ye cheri, sèl sa m konnen jodi a la m pa sou san m. Silvouplè mwen, an ka ou, ya, ou pa bezwen rele w Jezi, Jezi pa gen anyen a revwa ansanm avèk pitit ou a ou te vin fè ou te kite l lopital m pa konnen. Pitit ou a cheri m pa konnen. Kòm ou di w te kite l lopital la byen si ou konnen gen anpil manman deyò m pa Men w travay lopital la, ou ka ban mwen ti enfòmasyon. Konnen èske ok m ap travay lopital la èske se avèk pitit ou a m ap travay sinon ansanm avè w m ap travay. Talè bon m poze nou yon kesyon nou menm menm nan nan zòn sa la lopital sa pou mwen avè nou l ye pa vre? Non m pa. Bon madam si w konn sa k konnen gade kòm m te tou prese deja men pòt la isi w ap annik tounen w ap annik rale chèz ou a fè bak apre sa w fè isi sa vle di la w ap jwenn pòt la la. Pòt pou ale ou mèt swiv sa a tou dwat. Li pral mennen w deyò atè tande. Bèl konsèy. Cheri, ki bèl konsèy. Wi, m te ba w anpil bèl konsèy, se vre, men cheri, lè a pase. Ou pa wè moman la, ou pa wè. Ariel kounya k t ap vin bay pwoblèm nan. Ariel degaje nou, Ariel manje tout moun. Cheri, ale mwen tande. Ariel desann kounya la. Nan moman an la, se tout koukouy klere pou jou. Afè ba w ap vin di m t ap ba w konsèy. Ou m t ap ba w konsèy sa a. Ah, konsa. M t ap ba w bon konsèy vre. Ou gentan chanje la. Jiska prezan, ou te sa w te fè a te vrèman itil. Konsèy mwen te itil, ou te itil. Tout bagay fini. Ariel ale kounya, bandi met Ariel atè. Ou pa bezwen okipe w cheri. Tout bagay ok, lopital mwen la ap mache, monchè madanm men sa nap fè, nap kontre, nap gentan kontre, paske la m prese anpil wi, ann ale, bon m tou mete w deyò, ou vin. Kounya wap kouri dèyè m. Non kòm mwen wè bèl, ou gen machin kounya, pa vin pase m tap tou depoze w. Kounya men ap pase m nan tete. Waw tonnè, m prese m vrèman prese wi, m serye, bon m depoze w, bon m depoze w. Ah vini ma depoze w Sandrine, ah. M prese anpil menn. Madanm mwen lakay la la menn pwoblèm bay timoun malad sesi sela bay. Ann ale cheri ann ale ann ale. Ah fanmi ok kòm ou pa vle ale mwen menm banm kite w la. E mesye! Ah m panse ou pa ta prale wi. M tap di pou yo fèmen anndan pou yo ale. Demen maten m ta vin jwenn ou la. Ou konnen menm nou menm bò lakay la ou pa bezwen. Ah cheri ou bèl timoun men. Bèl ba. Sali. Ou pa lakay madanm mwen? Bon se bon chans wi m bat. Bann jeran. Mwen pa madanm ou jan wap reyaji. Imajine w mwen ansanm avè w nou zanmi lontan. Pou m vini la jodi a pou m mande w enfòmasyon ou pa ka ban mwen. Sandrine nap pale sou sa. Sandrine ou konnen e pa m ou ye. Sandrine e pa m ou ye. E pa pa m ou ye. E grenn vant mwen ou ye. Sa vle di la men nan moman an Sandrine pa sou san m vre menn. Sa vle di la bon m ale ou mèt ale men. Èske lè w sou san wap ka pale? Wi sa ou depi m sou san m ap rele w. Men lage. Nap pale tande. Wi map call ou tande. Pa gen pwoblèm. Wi. Ale ok, pa gen pwoblèm. Gade kaka sa. Men jodi a la menm, pa gen anyen pou mwen jodi a la. Se vann pitit sa ye vann vann men nèg kraze m la sou lò arete m pou mwen. Ret gen zam sa la, m pa nan kaka avè w menm. Ale pale. Men gèt manman m. Peyi a di, m di avè nou tou. Lè doktè an te panse li revoke m nan, kounye a sa l met nan tèt li? M pral kanpe? Hum! M p ap kanpe cheri, a nou de doktè Amber. Si m pa fè w fèmen ti bwat ou a la m pa rele Alia. Ok. M ap fè l. Men m gon zanmi m ki avoka, pou m mete l sou dosye a. M sou apèl la menm. Alo. Wi, Kika. Se Miss Alia wi, cheri a. Wi, sa fè lontan. Ok. Bon, m rele w la, ou konnen lopital kote m t ap travay la, m te kòmanse pale avè w de yon dosye. Kareman m vin la, doktè a ale li revoke m, tandiske li pa peye m mwa travay mwen. Li pa peye m mwa travay mwen epi li ban m yon lèt revokasyon. M pa konnen kòmsi sa m pral fè nan ka sa. Ok. Wi, sou menm dosye afè vann timoun nan. Se pou sa m rele w. Pa gen pwoblèm. An, ou nan lari? Ebyen ok, m lopital la la wi. Oh, anben ou tou pre a, pase non. N a tou al ansanm. Ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Bon, cheri. N ap kontre cheri. Hello Alia. Oh! Kika. Kòman ye ma chérie? M anfòm wi. Oh. Ah, wi. Ou toujou mele oh. Bien sûr, gade gen pa moman travay fò n kè siye deja. E sa l ye. Sa k pase menm? Ban m di w, le jeune homme la. Wè li revoke m, wè jan l ban m yon lèt. Li pa mete l nan anvlòp ban mwen. Anplis tou li pa peye m mwa travay mwen. Enben, sa w mande fè nan ka sa? N ap rive avèk bagay lan pi lwen. Men w konnen m ka kenbe sa. Ok. M ka kenbe lèt la. Pa gen pwoblèm non. Paske w konnen, lesansyèl se prèv. Wi, e sa. E m ap chèche prèv toujou. Ya. Ou wè menm ke li revoke m, m ap jwenn prèv. M pwomèt ou sa m ap jwenn prèv cheri. Brèf, ou konnen pou n gen pwosè a fòk prèv yo tout nèt legal. So, yo pa legal, nou se ramèn. Tout ap legal. Paske dosye Sandrine nan men m. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm depi kesyon sa mwen menm m ap ba ou sou de ti chèz sèlman depi m gen tout prèv mwen nan men m. Pa gen pwoblèm cheri. W ap jwenn tout prèv. Pa gen pwoblèm. San pwoblèm. Ok? Yes. Bon, kòm mwen di w deja m ap gade lèt sa, gen kèk ti rechèch, ti ankèt m pral mennen bò kote pa m pou menm si ak lèt sa, anpil bagay ki ka fèt. Epi, hey, talè, epi tou. Kot telefòn mwen? Hey, tande, tande, tande. Hey, bagay la pa serye la non. N ale pitit, n ale. Nou pral pale lòt bò. N ale, n ale. Oh, mèd, mèd, piten, mèd, m pa pran salopri a, mèd. M ap pete bouda nou, mèd, gèt man, m te fèmen lopital mwen, bann vouzan. Bondye. Miss Alia te fin travay la, ke mwen menm, franchman, m pa ka konprann. E travay sa, se yon gwo travay li ye. E l mete m nan yon pozisyon pou m ede l. Men, si Pandan m ap ede l nan lavi granm maten sa, m pa nan kont a pèsòn, m pa, epi m sou wout mwen pou gen tire. Kisa m dwe fè? Èske m m sipoze mete ale a, epi E m pa ka bay vag. Sa pou m fè la? Sa m fè la non? Kòm lè travay mwen rive, ban m ale.